Mwen, m pa gon bagay m pa konprann. Si gon bagay serye pou di Liza, ke w di l wi. M pa menm serye, gon bagay m pa konprann. Si e oswa pran sè ou pa menm bezwen kanpe la. M pa konprann avni m. Kòman ou pa konprann avni w lan? M pa konprann avni m. Sa avni w genyen ou pa konprann li an? Talè m ap panse avni m, m pa konprann avni m. Oh oh. Talè w ap panse, bon dat ou la e kounye a ou ap panse avni w, ou pa konprann avni w. Jodi a m resi gen yon ti tan, m ap panse avèk avni m. M pa konprann avni m menm non sè. Kijan l ye la menm? Ah! Mwen la laj m ye la, m pa gon poul sou non m non, m pa gon kabrit lage non. Enben achte kon kabrit, achte yon poul. Non, nan laj m ye la, si papa m mouri, e chèz m pral pote wi. M pa konprann avni m. M pa konprann avni m. Bon, sa l vin eksplike m nan? M santi avni m menase. M pa gon poul non, m pa gon poul lage non. Wi, wi, epi sa k pi rèd lan, laj ap pede moute tèt mwen. Sa k pi rèd lan, laj. Yon sèl bagay wi, laj ap pede moute. Laj ap pede moute sou tèt ou. Laj ap monte a chak ane. Lè laj mwen genlè moute pa de. Laj ap pede moute sou tèt mwen, m pa janm regle anyen. Yon ti moman m 22 zan, yon ti moman m 23 zan. Jodi m dòmi 24 an, demen se m leve 25 an. Epi m pa regle anyen. Bagay sa ban m, chak lè m panse avè l, li ban m reziyasyon. Non men kisa w ka fè pou sa la? On jan pou yo fè pou bay laj sa k ap pede moun ta pou fon jan yo kanpe l. Ki yo k ap kanpe l la Liza? Leta! Leta. K ap kanpe laj, laj nou moute twòp. E leta k te met laj ki fè leta k pou kanpe l la? Oh oh. Yon ti moman la, laj, ou dòmi 25 an jodi, demen se ou leve 26 an. E ou pa gon poul, ou pa gon kabrit lage. Ba sa, ba sa, ba sa k ap tiye m. Achte w ap achte yon kabrit, achte poul. M santi m endinye. E pa moun ki pou achte l pou ou. Antouka men m p ap di anyen. M p ap di anyen, se sa m konnen. Ou wè m poko janm patisipe nan manifestasyon nan vi m. Depi lè m fèt m poko janm patisipe nan manifestasyon. Men le jou ke y ap fè manifestasyon pou laj moun k ap pede moute, m ap nan tèt manif. M tèlman renmen mennaj mwen, m renmen pase 2 ji nan tèt mwen wi. E vre? Konsa tou m renmen pa m nan wi. Tèt chaje. Kounya, ou pa janm eseye fouye telefòn li? Non mwen menm, gen bagay m pa eseye al ladan pou pa twouble lespri m. Ah ah, si w pa fouye telefòn li, ou pa fè anyen pitit. Ah, sa vle di w toujou al nan telefòn? Wi, e mwen k mèt relasyon m, e mwen k chèf relasyon m, toutan m nan telefòn nan wi. Ou pa janm fè kè? Non. Mwen menm gen de bagay. Fò m met fanm nan fanm ou pitit. Se pou sa m pa bezwen gen fanm nan fanm mwen, mwen menm kite m konsa. Talè m al nan telefòn moun nan m wè bagay ki pou fè m, epi w tande m mouri. M pa nan bagay konsa papa. M pa ladan, ou met fanm nan fanm ou, mwen m pa ladan. Mwen menm m fèk kare sou telefòn. Enben ok. Enben ale non. M ale wi. Dakò. Mwen menm, e m al fè kè la. Sa Taïcha di a e pa manti non. Èske m ap mouri? M pa kwè non l ap twonpe m. Antouka, bon m fon ti kout. M ap fon ti kout fouye. M pa kwè m ap gentan mouri pou sa non. M pral fouye telefòn nan. Cheri. Wi bebe. Oh. Sa w regle la? Rosie, kote w te ye la? Ah, anba m te ye wi. Ou pati ou pa janm vini? Ah, anba m te ye. Ah, anba m te ye. Kote w konnen m ap ye ankò? Sa k gen la menm? Cheri, èske w renmen m? Èske m renmen w? Wi. Pase de je nan tèt mwen. M renmen w pase de grenn je nan tèt mwen. E sa m ap di, m konnen w renmen m. Poukisa w poze m kesyon sa a? E pa pou anyen non cheri. M pa ka poze w li. Oh, ou pa konn abitye poze m jan de kesyon sa yo? Ah cheri. Ou ok? Bon, baby, voye m telefòn ou an. Pou m ka, ou konnen m ap sòti jodi a, pou m ka al gade meteo pou m konn si gen lapli k ap tonbe ou pa. M pa konn sa w di an. Prete m telefòn ou an. Pou fè kisa? Pou m al gade. Da gade kisa? Nan meteo pou m wè si gen lapli k ap tonbe jodi a. Ou pa konnen m ap sòti pita? Ou byen gad meteo? Wi. Telefòn ou pa gen meteo sou li? Non cheri, si l te gen, lo oh. Sa vle di Tan bon, pa gen lapli ap tonbe, ou pa byen tcheke meteo. A pa w di ou renmen m anpil. Ou pa gen aplikasyon meteo a sou telefòn ou? Non men ou pa wè. M pa gen l non, ou gade pou w wè. M pa gen l non. A pa w di ou renmen m. M renmen w men m pa, m pa. Ebyen ou pa vle ban m telefòn ou an. Ebyen retire kòd la non. Retire kòd la? Wi. M pa konn sa k, m pa konprann sa k pase jodi a non. Ou byen gad, yo di w met, ou byen gad, ou byen tcheke meteo. Ah cheri, m yo pa. Ou wè, ou tan konsa ou di lapli. Cheri, w ap twonpe m? E kwa w di w renmen m anpil. Ban m retire kòd la. Oh oh. M retire kòd la. Sèlman, e pa meteo ou di w bezwen? Wi. E ni gad sa, e ni gad meteo. Gade l kote m nan. Oh oh, e lòt bò m pral avè l, yo, oh, sa vle la. Oh, oh. An nou tenten, mesye. M byen te gad nèg, men gad si lapli ap tonbe, li byen tcheke mete yo. A few moments later. Zla! Zla wi! Ki la? Kiyès ki Stéphanie an? Kiyès ki Stéphanie an? Stéphanie? Wi, Stéphanie. Kòman sa? Kòman? Stéphanie! Kote w wè l? Pandan m nan meteo a, m ap gade kòman tan ap ye, m wè Stéphanie monte. Kiyès ki Stéphanie an? Kiyès ki Stéphanie an? On siklòn wi. M ap mache. M ap mache. W ap mache. W ap mache. L ap mache. L ap mache. N ap mache. N ap mache. N ap mache. N ap mache. Y ap mache. Y ap mache. Talè m bouke, m mache twòp. Ban m fon ti poze. Kote w t ap mache jan sa la? Oh, m pede mache, m bouke. N ale. M ap mache. W ap mache. Ale pi rapid, Liza, ale pi rapid. M ap kouri, w ap kouri, l ap kouri. Kòman w ap kouri a? E vèb kouri ou wè l ye la? E vèb mache k la ou nan w ap kouri, l ap kouri. Bon w di m al pi rapid. Oh, bon w di m al pi rapid, m t ap mache m kouri. Lè m di w al pi rapid la, e pa di m di w kouri non, e vèb kouri l ye. Sa vle di w ale twò lan. Pou w ale pi rapid. Re al ankò? Wi. M ap mache. W ap mache. L ap mache. Ou al twò lan, Liza. M al twò lan? Wi. M ap vòltije, w ap vòltije, l ap vòltije, n ap vòltije. Non, e bouyon. Mèsi, pitit mwen. Manou! Vin pale w. Pitit, sa w fè la? Kisa, manman? Oh! Pandan kote sa la m ba w fè pitit pou w pa ka fè l? Sa bouyon Ou pa ka kwit yon diri blan, ou pa ka fè yon labouyi, ou pa gen anyen ou ka fè sa la yon ti bouyon pou w fè pitit, pou w fè leta sa la. Kisa bouyon gen manman? Bouyon sale sou konn lanmè wi. Oh man ou pa bezwen ap pale fò konsa gen vwazinaj nan zòn nan. Ki mele m avèk vwazinaj? Ou pa anndan avè m ou di m sa. Afè gade vwazinaj la, sa m bay vwazinaj la regle mwen. M ap regle afè lakay mwen. Oh oh! Men pitit oh! Bon si m malad la la m kouche la pou pa ka bouyon yon ti bouyon pote ban mwen la oh oh. Kisa bouyon gen manman? Li sale, li sale. Bon manman m pa wè bouyon gen anyen non. Ou pa tap janm wè l gen anyen pitit. Kòman pou ta fè wè l gen anyen an? Bon ou pa konn fè anyen pou ta wè l gen yon bagay? Bon m goute bouyon m pa wè l gen anyen. Tout lajounen sou tiktok ou ye? Telefòn sa bon gen an mwen si m pa pran l kraze l, m ap pran l nan men w ou pap jwenn li ankò. Bon poukisa la manman? Pou bouyon an. Anyen ou pa konn fè. Anyen, konn tande anyen, fè m gaspiye vit yo. Men non, farin chè, patat chè. Kwizin! Wi. Kòman w ye la? Sa va nou? A, kès ou nan kont la? M te vin deyò, m tande w gen yon diskisyon k ap. M pa nan kont a moun non. Pa nan kont a moun? Non, m pa nan kont a moun non. Oh. Pitit la k pa vle etidye la, m ap pale avè li pitit pou l ka etidye, yo pa jwenn lajan atè voye timoun lekòl. E sa m ap pale avè l la wi. Ah, w ap rele dèyè l pou l ka manyen liv li? Enhen, e sa m ap fè la wi, ba l. Kòm ou te di m konsa, Liza se yon rèsèlè li ye, m konnen se yon rèsèlè. M wè jis kote la m vin la, m vin pale avè w. Ou pran san w lè w ap fè manje a pitit. Ou mete twòp sèl. M pran san m wi. E pa pran san w tou non. Lè w tande w ap fè manje a, telefòn nan men w sou TikTok. Si w ap fè manje, ou pa ka nan TikTok, ou pa ka yon telefòn nan men w, w ap depoze l, w ap gade w, e sa fè w pèdi, ou sale bouyon an pitit. M pran san m manman, m goute bouyon, m goute bouyon plizyè fwa manman. Oh oh. M pa konn sa k pase non. Bon, m sezi monchè. Kwizin! Woy. Sa l ye la? Kot aksidan sa pase? Ki aksidan sa? Aksidan bouyon sa. Kote w jwenn sa? Se moun la gen pye yanm ki kase, gen tèt patat ki pete. Eh, tèt yanm sa kase. Kote w jwenn li e pa sa m mande w non. Sa k te ba ou l? Sou menm jwenn li. Èske e pou ou l ye? Konbyen kwit bouyon sa? Kòman kote n kuit li a? Sou latè l kuit lakay nou? Sa w bezwen? Sou latè? Sa anba lanmè l kuit. Kòman sa? Ou gen yon chalè wi. Pou kiyès ki te ba ou l? Ey! Ki moun kiyès ki te ba ou ki fè l nan men w la? Ban m verite, kiyès ki kuit bouyon sa? Pa pale pitit vwazin nan dèyè a la ki bouyon an. Vwazin nan kuit li? Li voye l ban mwen, m sezi. M a fè moun pou li. Oh, Lisa. Li vann. E sa ou di m. Vin pa non Lisa, vin pa ki pawòl. Oh, oh, ou pral fè moun pou li. Vwazin nan, vwazin sa, vwazin sa, vye mari ap pede bay sou kaka sèlman. Dènyèman li fè m manje yon pye poul a tout zong. Wi, li te fè m bon sòs pwa oseyan. Pou fè bouyon sou. M pa pale, m pa ka. Pa pale, vini, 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 pitit. Li menm ki, li menm. Ou fè sa vre? Wi, on erè wi t pase. On erè t pase? Sa pa ka erè pou fè yon bouyon sale konsa? Oh oh! Ey, sa w gen la sa? Sa w gen la? Sa w gen? Bouyon moute tansyon m. E dechantè pale.